Hey guys, Johnson Napoléon. Avan yè m fè yon ti videyo pou nèg Brezil, Chili avèk imigran k pral nan lòt peyi tankou Giyàn fransèz, Giyàn anglèz, m pa konnen ke pou travèse oubyen nou menm ki Meksik kounye a k ap ret tann pou Trump ban nou ti pasaj yo, mwen di nou tanpri, rann mwen yon sèvis. Poko, m pa di pa non, m di poko konstwi kay ann Ayiti. Amwenske se manman w ki abite ann Ayiti ou poko gen plan pou retire l a madanm ou a pitit ou. Men poko konstwi kay pou n al fè chèlbè. Poko voye machin ann Ayiti. M di olye m ta fè sa, m ta prefere lwe yon machin lè m rive, epi m lwe yon Airbnb. Woy! M jwenn yon bann moun ki dakò avè m. Mwah! Thank you. Men m jwenn yon bann nèg, gen youn ki di Johnson nan pa edike, Johnson nan se vòlè l ye, l ta koupe pòch moun menm. Epi m di, fò m vin pale avè w ou menm ki pa dakò avè m nan. Kite m ba w yon ti bagay petèt l a antre nan tèt ou. Yon average Ayisyen Chili fè 500 000 peso pa mwa, salè mwayèn. Lè w miltipliye 500 000, lè w konvèti 500 000 peso, li ba w 657 dola ameriken pa mwa. Lè w pran 657 dola ameriken w miltipliye l pa 12 mwa ki gen nan ane a, li ba w 7884 dola ke w fè pa ane. Si w gen 5 an Chili, ou miltipliye sa pa 5, li ba w 39 000 dola ke w fè. Sa vle di lè w gen 5 an Chili, si w te kòmanse travay depi jou w rive a, ou pa janm kanpe, e ou te konn touche 500 000 dola salè mwayèn, enben ou fè 39 000 dola total. Pou Brezil, mwen estime ke yon average ayisyen fè anviwon 2000 reais pa mwa. Lè w konvèti li, li ba ou 4000, li ba w 492 dola pa mwa. Lè w miltipliye 492 dola pa 12 mwa ki gen nan ane a, li ba w 5904 dola. Lè w miltipliye l nan 5 an, li ba ou 29 500. Amwenske w se yon eskanmòtè, amwenske w se yon vòlè, amwenske w ap kase kou moun Chili menm jan ti vòlè m nan ki te kòmanse napo depo avè m nan fè Chili, enben, brother, m garanti w pa gen okenn mwayen apre w fin peye kay, apre w fin peye bis, apre w fin ap reponn ti tèks mesaj WhatsApp anvwa mwa, apre w fin met minit pou moun, apre w fin jwe bòlèt, pou w ekonomize plis ke 9000 dola nan 5 an. Si se travay w ap travay sèlman, se pa bòlèt w ap fè oubyen w ap vann minit sou kote. M pa konnen sa nou fè yo. Oubyen nou gen ajans de vwayaj Brezil. M pa konnen. Whatever sa nou fè a. Si se travay w ap travay piti, a 39 000 dola nan 5 an, 29 000 dola nan 5 an Brezil oubyen Chili, brother, pa gen mwayen pou w ekonomize 9000 ou menm 5000 dola ameriken ladan. Now, ban m poze w yon kesyon. Ou menm ki di m, oh, m ta pito al konstwi yon ti chanm kay. Vrèman? Ou vle di m pou jan w abite Las Gondes, ou wè jan kay fèt Las Gondes, Chili. Ou wè jan kay fèt Sao Paulo, Rio, oubyen ou wè jan kay fèt nan Porto Alegre. Epi ou vle di m se yon chanm kay ou pral fè an Ayiti? Ou salòp. Ou kochon. Se salòp tankou nou nan Miami ki fè yon bann bidonvil kounye a an Ayiti. Se kochon tankou nou yo nan Miami k ap voye yon seri de vye machin 1983 an Ayiti, plis ke yon moun te jete l oubyen ranmase l nan auction, nou voye l an Ayiti. Epi kounye la, machin sa yo pa ka menm rive Leyogàn menm lè yo sot Miragwàn. Epi kounye a n ap plenyen Ayiti pa bon. Yon chanm kay, aprè 5 an ou pral konstwi yon chanm kay. Ou konn sa k bèl la? Mwen, si w pase nan zòn Aken, Vye Boudaken, Jan Doden, w ap jwenn yon bann Ayisyen ki abite Senmaten, ki konstwi yon bann kay. Premyèman, pa janm fini. Yo pa janm pentire yo. 80 pousan ladan yo. Men dezyèmman tou, nèg la pa janm ka met pye lakay li paske Kafou bloke l, you know, Matisan bloke l, e dezyèm plèn bloke li. Epi, li pa menm konn entènèt menm pou l ta di l mete l sou Airbnb. Men menm si l ta mete l sou Airbnb, li pa ka lwe l paske moun pa desann nan zòn sa kounye a depi prèske 1 an. Bon, kounye a yo fè l. Thank you, Jesus. So, jèn Ayisyen, ban m di w kisa m te wè Miami. Petèt sa kapab ede w nan afè yon chanm kay. Ou te gen yon bann moun ki vin Miami menm jan tankou w ki Brezil, Chili. Kay nan Ti Ayiti, alepòk, t ap vann anviwon 30 000 dola. Moun sa yo achte yon seri de kay 30 000 dola pou yo rete. Kounye a an 2020 an, kay sa yo, Ti Ayiti si tèlman pran valè, y ap ofri moun sa 300 000, 400 000, 500 000. Gen moun menm yo ofri l prèske yon milyon dola pou kay li. Menm moun sa ki te achte yon kay 30 000 dola, li te bay 1500 dola depozit, bank finanse l rès la. Epi kounyela, kay sa, li genyen 300 000, 500 000 dola ke nou ekonomize nan kay sa. Moun sa tou te pran 50 000 dola kach. Li voye konstwi yon gwo kay Pòdepè. Kite m di w, Ayiti se youn nan ra peyi, depi w pase w di, oh! Gad kijan la chanje, se pi lèd li vin pi lèd. Kontrèman avèk ti Ayiti, w di, oh! Gad kijan la vin chanje, se pi bèl li vin pi bèl. Menm jan ak Brezil, menm jan ak Chili, menm jan avèk tout peyi kote n ale yo, eksepte peyi nou. Kounyela, moun sa vann kay sa l gen Miami an, li gen 300 000 dola nan men l. Li gen 60 an, li gen 400 000 dola nan men l. Epi, li pa kapab al dòmi nan kay kote l te konstwi Pòdepè a. Li pa ka al konstwi nan, al dòmi nan kay li te konstwi Latòti a. Li pa ka al dòmi nan kay li te konstwi Jan Doden an. E si li pa t konstwi gwo kay sa a Pòdepè? 50 000 dola sa a l te depanse nan kay sa a l ap konstwi kach la, paske yo pa t jwenn bank finanse w ann Ayiti. Li te pran l, li achte 5 kay nan ti Ayiti. Kounye a, lè l fè 300 000 dola pwofi sou youn, epi l miltipliye l pa 5 ke l posede, ebyen l t ap gen 1,5 milyon dola nan men l. A 60 an, si l t ap mouri a 80 an, li t ap tounen ann Ayiti, li fè Ayiti kado 30 an nan vi l, 30 pi bon ane l yo, paske l fè premye 60 lan ap galvende nan lari, men l tounen, li gen 30 dènye bèl ane ak eksperyans, li fè Ayiti kado l, e l tounen ak 1,5 milyon dola nan pòch li. Lajan sa a labank, si lajan sa a t ap ba l 5 pousan enterè pa mwa, pa ane, enben w garanti w, bon, si l te mete l nan yon envestisman ki ba l 5 pousan pa ane, enben w t ap wè ke retirement li t ap bèl. Mwen menm m t ap plen pòch mwen Viagra, m desann ann Ayiti a 60 an. E 60 an kounye la ou jèn gason, ou jèn fanm. Panse. Oh! M wè youn ki di mwen, mwen menm fò m konstwi yon kay, an ka ke m malad, fò m tounen lakay mwen. Ou salòp. Preval malad, prezidan Dayiti, l al Kiba. Senatè tonbe avèk stroke nan mitan chanm sena an Ayiti. Avyon pran l mennen l Miami. Martelly prezidan Dayiti, li malad, avyon pran l mennen l Miami. Epi ou vle di m ou Chili, ou Brezil, ou malad, kote ki gen gwo lopital, epi se Ayiti w ap tounen, wanga ou pral fè kochon. Kolangèt mesye, ak ki tèt n ap panse? Fanmi moun, moun malad an Ayiti se Sendomeng yo pral pran sante, epi ou menm ou nan yon peyi ki gen sante gratis, epi ou vle di m, oh, lè m malad m ap tounen nan peyi m fò m gen yon kote m dòmi. Nan pil fatra w ap konstwi kay 9000 dola w la, ki kay ou ka konstwi pou 9000 dola an Ayiti? Ki kay ou ka konstwi pou 20 000 dola an Ayiti? Oh, m jwenn lòt la. Peyi moun pa peyi m. Lakay blan pa peyi m. Ban m poze nou yon kesyon. Bann engra. Sa n ap regle ka blan an? Si w gen 10 an, 12 an, 15 an, yon bann nan nou, tankou mwen menm, m antre Ozetazini a 19 an, ane a pral fè m 47 an. Kouman m pale peyi sa mal la la menm? M pase plis tan nan peyi blan an ke lakay mwen. Kouman peyi blan an pa peyi m nan? Te kwè se bann nan nou salòp ki legliz k ap vin di kote Bondye ban nou, nou pran l an eritaj. Kouman n fè ap preche yon tenten epi n pa menm aplike l menm pou nou? O peyi blan an pa pou mwen. Se lakay mwen pou m fè yon byen. Then, no wonder n pa janm reyisi. Nou chita, n ap viv tankou de kochon nan vil kote nou ye an, n ap manje fatra, epi sèl kote siksè nou ye se nan yon telefòn n ap montre moun gwosè kay, gwosè moso tè n achte, gwosè machin nou konstwi an Ayiti, pandansetan w Chili, ou abite nan yon twouch. M pa vle di kochon ankò, men m resite l twòp. Ou Brezil, ou abite nan yon chanm kay ka moun, epi w gon gwo tonton kay an Ayiti ki p ap itil ou merd, se nan telefòn sèlman w enjoy li. Nou fè l tou Miami, nou fè l tou New York, nou potko gen telefòn men n te gen foto n ap mache nan tout jounen n ap montre moun. Mwen di w pa fè sa. M pa di w pa tounen nan peyi w. Men w poko pare, se sa m di. Kite m ba w yon ti sekrè. Tabou Combo, les frères Dejean de Pétion-Ville ki te konn ap chante lakay moun pa peyi w. Mennen m ale lakay mwen, Ayiti se peyi an mwen. Tout nèg sa yo Ozetazini y ap ret tann lanmò yo. Pa gen youn ki abite an Ayiti kounye a. Bon, m pa pral di, m pa pral radikal m di pa gen youn, paske m pa konnen. Men, trè pe ladan yo. M konnen Tabou Combo abite Nouyòk. Prèske tout mesye yo, swa Miami oubyen Nouyòk. Menm mesye sa yo ki te konn ap chante pou ou yo. Ayiti, Ala m kontan wè w. Premyèman, lefèt ke w chante ala m kontan wè w, se paske l te fè anpil tan deyò. So chill piti. Peyi moun pa peyi w. Ou dwe pran peyi sa an eritaj. Ou dwe konn kisa majistra ap fè paske lè w touche 500 mil peso Chili yo pran taks sou ou. Se pa majistra Petyonvil. Se pa majistra Dèlma k pran taks la. Se pa majistra Aken. Se pa majistra Kavayon. Se pa majistra Plezans di Nò ki pran taks sou ou. Se majistra Kilikou la. Se majistra Lasgondez la. Se majistra Riyo a ki pran taks sou ou. So fò w konn sa l ap fè. Se pou w pran peyi a an eritaj. Se pou w posede peyi a. O peyi moun pa peyi m. Vouzan pou ou. M pa pral vin fè kòlè avèk nou la pou tansyon m monte. Kite m di w sa m te fè. M rive Ozetazini, m pa janm ouvri yon kont an bank ann Ayiti. M rive Ozetazini, m pa janm achte yon kay. M pa janm achte yon moso tè. M rive Etazini, m fini lekòl mwen. M rive Etazini, mwen konstwi ekonomi m. M rive Etazini, m travay, m rantre fanmi m Ozetazini. M rive Ozetazini, m travay, m rann tèt mwen itil a sosyete a. M rive Ozetazini, m li anviwon 50 liv pa ane. M rive Ozetazini, mwen pa bay moun kou. Se sa k fè w ka wè m nan Facebook, maten, midi e swa ap rele w kochon, ap rele w salòp. M bay yon nèg defi nan Miami pou l antre anba live la, la post la la pou l di m mwen menm mwen se yon vòlè. M ba l defi. M rive Etazini, m kenbe tèt mwen wo. M fè Ayiti fyè lefètke l gen yon pitit ki sot Matisan 1 rue Pompe Ruelle Neptune nimewo 15 ki rive Ozetazini. M rive Ozetazini, m kòmanse premye inivèsite yon Ayisyen posede Ozetazini k akredite pa eta federal. Aprè 26 an, bon, pa 26 an, aprè 25 an Ozetazini. M santi ke mantalman m fò ase, ekonomikman mwen fò ase pou m retounen al fè biznis an Ayiti. Premye fwa m rantre nan yon bank an Ayiti, se an janvye 2018. Premye fwa m met pye m anndan yon bank an Ayiti. M ouvri yon kont an bank. Premye fwa. Premye fwa m deside achte yon moso tè an Ayiti. Se an septanm 2019. Premye fwa m pran desizyon ouvri yon biznis an Ayiti, se an 2016, 2017. M pa sonje egzakteman ane a. Ban m di w repons lan. Lè m rive nan bank lan, tout moun nan bank lan rele m Mesye Johnson Napoléon. Kontrèman avèk jan m t ap rive Johnson Napoléon. Ban m di w sa k pase. Lè m deside ouvri biznis mwen, m pa deside ouvri yon ti restoran, m pa deside ouvri yon voye pèpè ann Ayiti, m deside ouvri yon inivèsite. Si w ap si w ap kondwi kounye a w pral Kavayon, w ap gade sou men goch, sou men dwat ou pandan anvan w jwenn ponp gazolin nan, w ap wè yon gwo bilding do wouj ki fèt konstwi, se mwen avèk patnè m Elvis ki konstwi l pou nou mete yon faktori k fè dlo ak glas ak blòk nan zòn nan, ke nou poko ka kòmanse paske Matisan bloke nou. Si w rive dèyè do Sonauto, Laplèn, w ap wè m gen yon gwo warehouse ke m lwe, ke m ap peye, m pa ka menm itilize menm pou m te fè lòt bagay, pou bagay ibous. Si w rive nan Dèlma 33, nan Pak Midore, w ap wè tout dezyèm etaj la nèt se pou mwen, pou m fè Azur Université. M pase dezan edmi ap peye lajan rent pa mwa nan pòch mwen, ap monte desann ann Ayiti e m poko ka kòmanse anyen paske peyi lòk. Men m toujou kapab peye yo, m toujou kapab kenbe yo san m pa fristre lavi ekonomik mwen Ozetazini, tou senpleman paske ekonomikman m fò ase pou m te tounen ann Ayiti e m p ap fèmen e m ap kòmanse Azur Université, m ap kòmanse sa m gen pou m kòmanse yo, paske m mantalman fò ase pou Ayiti, m te pare, m te konnen m ap pran chòk sa yo. E kont an bank lan toujou gen ti kòb ladan. Pa gen anpil ladan non, tanpri pa kidnape m, men pa gen ti kòb, pa gen, men omwen yo pa fèmen l. O, achte tè a. Lè m te abite Matisan, lè m kite, m pa t gen gwo moun mwen te konnen. Kounyela, mwen rive, m konn kreye inivèsite m sesi, gon bann gwo moun ki konnen m. Ou konn sa k rive avèk moun sa yo kounye a? Y ap ofri w bagay. Paske yo konnen ou menm tou an retou ou ka ofri yo yon bagay. So lè m pran desizyon achte yon moso tè, se pa nan peyi m mwen te al achte l, se pa Matisan ankò m jwenn yon moso tè, se pa Kafou m jwenn yon moso tè m achte. M jwenn yon moun ki ofri m yon moso tè Kenskòf nan menm pri m te ka achte l lè m te nan 90 ke m pa t gen yon goud pou m te achte l la. Lè w wè m ap di w jèn Ayisyen, konsantre Brezil, konsantre Chili, konsantre Giyàn, konsantre Sendomeng, konsantre Meksik, konsantre kote w ye a sou ou ekonomikman. Bay peyi kote w ye a yon 20 tan konsète, paske si w gen 25 an kounye la, ou bay peyi kote w ye a 20 tan, ou bati tèt ou ekonomik, ou envesti nan peyi sa, ou achte yon kay nan peyi sa, ou achte yon machin nan peyi sa. Enben, pitit ou ap fyè lè w depoze l nan lekòl nan machin sa. Pitit ou, madanm ou ap twò kontan lè l mete gwo chapo l pou l al legliz ayisyen yo, chapo a pa fwote nan machin kote l ye a oubyen se pa nan bis li prale. Lè w achte yon kay, de kay nan zòn sa yo, enben, ou, lè w rive nan 20 tan, ou gen 25 an kounye a, nan 20 tan ankò, w ap gen 45 an piti, w ap egal menm jan ak Johnson la ki a 46. Lè sa kounye la, e pa yon foto w ap gen nan men w pandan 20 tan pou w ap montre moun ke w gen yon kay ann Ayiti, men w ap genyen 50, 60, 70 mil, 80 mil dola ameriken Brezil, 60, 100 mil dola ameriken Chili, pou w pran lajan sa, e pou w tounen nan peyi w. Si w pral mouri a 75 an piti, ou tounen ann Ayiti a 45 an, ou toujou genyen 30 an pou w bay peyi w. E lè sa ou fò ekonomikman. E lè sa ou kapab itil Ayiti plis ke nou tout ki sot New York, New York, Miami, avèk yon bann dèt, epi yon bann gwo degre lekòl, epi pa genyen de mwayen punch ekonomik pou nou fonse. Ou ka plis itil Ayiti kòm dyaspora ke nou menm k ap voye 3 bilyon dola tou senpleman pran swen fanmi nou. Se sa m vle di w. Ankò, ou pa bezwen koute m non. Chwa a se pou ou l ye. Men mwen menm, mwen jis ba w obsèvasyon ke m te fè. I love you. Mwah!